Bonjou e bonswa. Jodi a mwen vini ak yon ti videyo pou nou, pou moutre nou 3 bagay nou pat konnen nan WhatsApp e nou sipoze konnen nan WhatsApp. Ok, se 3 bagay trè enpòtan. Ok, m pral moutre nou 3 bagay nou pat konnen nan WhatsApp. Ok, si w fenk pase sou chanèl la, pa bliye abòne ak chanèl la, like, pataje, kòmante. Ok, nou prale nan WhatsApp. Ok, lè nou rive nan WhatsApp, premye bagay n ap fè, ok, n ap peze 3 ti pwen an. Sa e youn nan 3 bagay n ap fè, n ap fè premye a, n ap peze 3 ti pwen an. Ok, nou prale nan paramèt. Ok, lè nou rive nan paramèt, nou prale nan itilizasyon done e stokaj. N ap peze. Ok, lè nou fin peze l, yo wè yo ban nou utilisation du réseau, utilisation du stockage. N ap pran utilisation du stockage. Ok, sa vle di sa se moun mwen pataje plis megabay avè yo sou WhatsApp. Kòmsi w wè tankou sa yo la, se yo menm ki plen espas telefòn nan. Kòmsi lè w wè ou pa gen anpil videyo, ou pa gen anpil mizik, ou pa gen anpil aplikasyon sou telefòn ou, epi ou wè espas telefòn nan plen, se yo menm ki plen espas telefòn nan. Ou ka wè tout sa w ap fè, ou pa menm gen anyen sou telefòn nan non, tout sa w ap fè sou li make espas ensifizan. Sa vle di se la pou w ale pou ou netwaye espas telefòn nan, ou wè tout megabay yo pran. Ok, se la pou ale pou netwaye espas telefòn nan. Ok, sa e premye etap la. Ok, pou ale la, n ap desann nan anba, n ap wè kote ki make libérer de l'espace. N ap peze l, epi n ap peze supprimer. Epi n ap peze effacer les messages. Ok, sa vle di nou wè l efase. N ap fè sa pou tout, n ap fè menm jan pou tout lòt moun yo. Ok, n ap tounen pou dezyèm bagay la ankò. Ok, sa e premye bagay la, n ap tounen pou dezyèm nan sou menm WhatsApp la. Epi w ap klike sou li. Epi ou prale nan WhatsApp web. Epi w peze, ok, ou wè li ba w l konsa. Sa vle di, dezyèm bagay la, sa vle di, depi w wè li pa, depi w wè lè m peze ok a, depi w wè li bay kòmsi se foto l ap fè, sa vle di pa gen moun ki konekte sou li. Si w wè l pa ba li konsa, sa vle di gen moun ki gen kontwòl WhatsApp ou a, ki pirate WhatsApp ou a. Sa vle di tout mesaj w ap voye bay yon moun, li menm l ap jwenn mesaj yo tou. Ok, nou pral wè si gen moun ki konekte sou WhatsApp pa m nan. Ah, ok, wè, pa gen moun ki konekte sou WhatsApp pa m nan. Pase wè, men foto a, li ba ou l. Ok, wè, li ba w jan. Ok, fò ta di l ap fè foto. Sa vle di pa gen moun ki konekte sou WhatsApp pa m nan. Ok, sa se dezyèm bagay la, n ap tounen pou twazyèm bagay la. Ok, n ap ale nan menm WhatsApp ankò. Nou prale nan 3 ti pwen an. Ok, nou prale nan 3 ti pwen la. Ok, nou prale nan paramèt. Ok, lè nou prale nan paramèt, nou prale nan kont. Ok, nou wè kote k make kont la. Ok, lè nou rive la, nou prale nan verifikasyon an 2 etap. Ok, sa se pou twazyèm bagay la. Ok, sa vle di twazyèm bagay la, sa vle di se yon, se sekirize w ap sekirize WhatsApp ou a. Sa vle di moun pa ka pirate WhatsApp ou a. Sa vle di si moun nan vini pirate, gon kòd ou pral antre la, y ap mande se kòd la pou gen pou l antre. Ok, nou wè kijan nou pral fonksyone sa. Ok, nou ap peze aktive. Lè ou fin peze aktive, ou wè kòd la 6 chif. Ok, ou ka mete kòd ou a vle, men se yon kòd, fò ou toujou chonje kòd la. Osi gon bèy ki pase sou WhatsApp ou a, yo mande w. Ok, mwen m ap mete 1, 2, 3, 4, 5, 6, epi m ap wè yo ban mwen ankò, m ap mete menm nan ankò. Ok, yo mande m email. Ok, m ap antre email mwen an, email m ap itilize sou telefòn nan la. Ok, sa se email mwen an. Ok, sa se email mwen an. Ok, Jimale Conseil, sa se email mwen an. W ap peze swivan. Ok, yo remande w email la ankò. Ok, sa se email mwen yo mande m yon dezyèm fwa ankò. Epi m ap peze sauvegarder. Ok, n ap tann li vire. Ok, sa vle di wè la, sa vle di la vérification en deux étapes est terminée. Sa vle di m gentan sekirize WhatsApp mwen an. Sa vle di moun pa ka pirate l, moun pa ka gen kontwòl kisa m ap fè sou WhatsApp mwen an. Se sèl mwen menm ki ka gen kontwòl. N ap di terminé. Ok, la, wè yo voye nou la, depi w wè l konsa, sa vle di WhatsApp ou a sekirize. Wè, la vérification en deux étapes est activée. Ok, sa vle di li aktive. Men si w bezwen dezaktive, w ap fè menm jan m te fè talè a pou dezaktive. Epi wè kote ki make dezaktive, lòt la se chanje le PIN. Ok, lòt la se modifier l'adresse email. Sa vle di si w ap chanje yo. Ok, sa vle di si w ap dezaktive, w ap fè menm jan epi pou dezaktive. Ok, sa vle di pa m nan aktive, moun pa ka gen kontwòl mwen. Ok, se ti videyo sa m te pote pou nou aswè a. Pa bliye like, pataje ak chanèl la, kòmante, envite zanmi w pataje ak chanèl la, kite yon ti mesaj ankourajman pou nou. Ou menm pa bliye abòne ak chanèl la nou, pou pa pèdi rès videyo nou pral lage yo. Ok.